Lame Repiblik Dominikèn arete 33 Ayisyen san papye ki t ap tante rantre ilegal nan fwontyè Monte Christi jodi jedi a ki se 24 jiyè 2025. An nou fon kout pye byen rapid nan peyi Lèzetazini, ex prezidan Lèzetazini an ki se Joe Biden, misye vann souvni prezidansyèl li pou 10 milyon de dola ameriken. Sa vle di misye pa kenbe okenn souvni. Misye vann souvni l. An nou fon kout pye byen rapid nan peyi nou an Ayiti. E sa k ap pase an Ayiti a se bagay konplike. E nou sonje medam e mesye, 22 jiyè ki sot pase a la nan Lyankou, gen on total de 3 polisye ki pèdi lavi yo. Ebyen selon CPT a, e lapolis nasyonal nan peyi nou an Ayiti, yo menm yo di yo kondane atak la e yo anonse ebyen trè pwochènman medam e mesye yo ap riposte e avèk bandi sa yo. E bandi sa yo osi pap rete san ke yo pa pini pou sa ke yo fè a. E aktyalite moman an, li pa lòt ke dosye viza pou e Ayisyen ki vle rantre nan Lèzetazini. Yo di Lèzetazini, ebyen, ont suspendu la délivrance de visas pour les Haïtiens, y compris les passeports diplomatiques, sauf rare exception. La mesure visait à renforcer la sécurité les détenteurs de visas ou cartes vertes, soit strictement respecter les règles de séjour et avoir les documents sur eux. Sa vle di nan moman n ap pale avè w la sou dosye viza pou rantre nan peyi Lèzetazini, ata menm diplomatik ayisyen yo nan moman gen gwo difikilte pou yo kapab jwenn viza, medam e mesye. Tout desizyon sa yo pran pa administrasyon Donald Trump ki se ebyen prezidan Lèzetazini lafanmi. Pa bliye e nou mèt ekri Info chak jou News, n ap jwenn nou sou TikTok, Facebook, YouTube, Instagram, X ki se ansyen Twitter. E nou mèt ekri nou epi n ap jwenn nou pou nou kapab bay nou love la bò e babò. Rete konekte.